M ap adrese w, papa m, Jovenel, nèg bannann nan. Mwen bezwen fè yon ti pale ansanm avè w, paske Ayiti an difikilte, papa. Ha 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 pitit gason m, m kontan wi, m wè w vin grandi wi. M toujou ap veye sou w etan m lòt bò a la, men e pou pridan anba wi. Wi papa, m ap pridan. Paske anba pyeje. Se nan konplo m pran, pitit gason m. Strès ap fin touye m ankò. Men Ange Gabriel ap bay manje la, ap bay yon ede pèp m pa ka manje. Paske m wè Ayiti an difikilte. E sèl ou menm, antanke pitit mwen, k ap pral bay Ayiti yon delivrans. Wi papa, m te vle kontinye a travay ou yo vre wi, men peyi a pyeje papa, m pa kwè m ap gen ase fòs, ase kouraj pou m ta fè yon travay konsa, paske konplo yo anpil, etan gen anpil pale anpil dan la repiblik. Mwen konprann, mwen konprann pitit gason m. Si sa rive la, se Mateli ki akoz. Paske mwen te nan ti bannann mwen byen pwòp, m t ap plante ti bannann mwen. Li vini, li vin montre m nan politik, fè konplo ki fè m arive la jounen jodi an. Men si pye nou gentan nan dife a, nou pa ka rekile ankò. N ap kontinye batay. Paske m toujou di, se rès la, se pou pèp la. Ok papa, mwen kontan sa, m kontan, m kontan. M ap kontinye batay la. N ap pale yon lòt fwa.